Ann di tout moun ap di poukisa m te pale a misye. Pale a misye. Bon, m te pale a misye. Yo vle, pandan misye sot Machan, pandan manman m, fanmi m, pandan mandanm yo, tout moun Machan ki fè jodi a m senatè, yo pa janm ka di sa m di a misye. E m bay Digicel dwa pou yo di tout sa m di a misye. M klè sou sa. Epi misye, kounye a se mwen yo vle akile, se mwen yo vle kidnapè. Epi misye ap mache kòt a kòt avèk misye nan manifestasyon, li pa di sa men misye. Misye te ka pi, misye te ka fè pi gwo l pase m. Ayisyen reveye nou. Men, mesye, ann nou klè. Nou pa ka tiye imaj yon jenn gason. Dakò. Gade, wè bagay sa yo. Fè jenn gason pè antre nan politik. Fè jenn fanm. Ou di sa, ou di sa deja. Mwen m ap pede di l. Ou konn poukisa? Li enpòtan pou m di l. Li enpòtan pou m reveye yo. Li enpòtan pou m di yo konsa ke jodi an, jan imaj mwen ap etenn lan, jan kòmsi m ta di w, se sa yo pè. Kòmsi se sa yo krent. Gen anpil nèg ki fè stroke. M p ap fè stroke. M p ap kouri. M p ap mawon. M ap rete la. Ok. Pa bliye si w te fè nan mi, m ap pran de twa kèk ti kesyon. E, ok, Guerrier Henry konfime pou mwen ke se pa nan emisyon pa l la ke sa te pale. E li pote presizyon. Ok. Se pa nan emisyon. Bon, sa k fè m di jan m di l la. Ok. Kedler Augustin di m, kesyon sa pral pran yon lòt tournure. Kisa pwosedi a ye lè yon senatè an kesyon onorabilite yon senatè? Kòman asanble a dwe trete ka sa yo? Kòman, ok, bon, pa gen pwoblèm. Sa se yo menm yo pral gade. Yo pral gade antre yo. Yo pral gade antre yo e kijan sa pral fèt. Ok. Ban mwen e kisa ankò talè gen, tèlman gen kesyon, kesyon, kesyon. E ban mwen, oy, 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 ok, dakò. E sa se de kesyon ki reponn deja. E ban mwen, ok. Toujou aprè lavi m, e jodi an, si m pa t aprè, si fanmi m pa t aprè, avan peyi Dayiti, avan komin nan, jodi a pitit m ap gade Miami Herald, sa vle di ke y ap gade foto m nan Miami Herald ki se kidnapè, ti bladay, ayay, kòmsi bladay, ti bladay, ti bladay ke tout moun konnen an, blada Gracia Delva. Sa vle di ke, sa vle di ke, ou wè ke fanmi m vin aprè, m vin aprè. Ban m di w sa m t ap di w ke ki pa jwe an favè w la. Sa k pa jwe an favè w, se ke menm lè ou di ke ou pa t janm gen rapò ke w te devlope avèk Arnel Joseph, nan moman misye t ap fè lapli e le beau temps nan Vilaj de Dye. Men akizasyon ke yo vin fòmalize kont ou an, se yon bagay ki vin fèt an 2019. Ann ale sou li. Yeah. E sou akizasyon sa a, ban m mande w. Dabò, èske ou rekonèt Jean-Nil Michel? Jean-Nil Michel. Jean-Neel Michel. Jean? Jean-Neel Michel, N-E-E-L Michel, ki se vwazen w kote w abite Pòtoprens nan Vivi Mitchell. Yes. 2003, m la depi 2003, m pa janm konn non l. Mande l si nenpòt ki lè. Si mwen m pa janm konn non l, men m konnen l. Se vwazen m fas a fas, nou la depi 16 an. Ok, se vwazen w. Yes. Ou konn madanm ni tou ki se Sophonie Garçon? Madanm ni, wi. Ok. Nou salye chak jou. Ok, dakò. Donk sa vle di ke dosye a vini apati de la, senatè. N ap avanse ladan l. Ah wi, apati de la. E yo kidnape misye, e pa gen pwoblèm, men yo pral vin site non, se lòske gen negosyasyon k ap fèt, epi kounye a, madanm nan al frape pòt ou pou l enfòme w de sa, pou l enfòme w ke kijan w ka ede l. Èske jiske la sa va? Ça ne va pas. Sa k pase? Paske se pa sa l ye. Sa l ye? Sa l ye, se ke m pati 26 fevriye. 26 fevriye, 26 fevriye, sa m ap pale la, majistra ki sou dosye a, l ap pran nòt, peyi a ap pran nòt. Mwen retounen le 14 mas. Mwen retounen le 14 mas, m al Santo Domingo, m ale Miami, m te nan misyon, paske lè sa m t ap travay sou lwa mwen, mwen kontre Mario Devolcy, plizyè lòt moun. E lè m retounen le 14 mas, isit, pa bliye epòk 14 mas, se pral fèt Sen Jozèf. Fèt Sen Jozèf gen anpil seksyon kominal, anpil komin nan depatman m nan k ap fete Sen Jozèf. M ap rantre lakay mwen le 16. Le 16 mas dans la soirée. Pòtoprens? Pòtoprens. Lè m ap rantre, men madanm nan, men nan tèt, li di l ap chache m pandan 2 jou. Ok. M di, ki pwoblèm ki genyen, manmi? Li di m, yo gen pwoblèm. Yo kidnape mari yo, yo gen pwoblèm, yo bezwen yon kòb. Mwen di, kèt manmi, m pa t la non, m pa gen kòb la. Sèl kòb ke m gen, m gen yon kòb ke m te gen pou m te fè yon bagay, pou m te regle bagay pou pitit mwen. M di l konsa ke m ka prete l 1 milyon goud, ki te 10 000 dola ameriken, paske l di m se nan ameriken kòb la ye. M antre lakay mwen avèk manmi an, li pa nan rapò a. Wi, sa pa nan rapò a, non. Ah, ah, fò nou fouye la, wi, papa. Fò nou fouye la. Donk, ou te pwopoze m pa pwopoze l, m pa pwopoze l, m prete l. Nan menm sware a. Ou prete l 1 milyon goud? Wi, m prete l 1 milyon goud. Ah, ok. M antre nan chanm mwen, m prete l 1 milyon goud. Li vin lakay ou oubyen? Lakay mwen, travèse lakay mwen. Premye fwa l antre nan lakou lakay mwen. Petèt, mwen menm m gen 16 an, 2003, 2019, mwen m gen 16 an ret nan zòn nan. Ok. Premye fwa li travèse lakay la mwen. Epi, m prete l 1 milyon goud. Mwen di l, manmi, demen si Dye ve. Cash. Cash. M ap fè yon kout fil pou ou. M ap degaje m pou m wè sa m ka jwenn anplis. Ok. Nan demen maten, li di m, pitit mwen, sa w jwenn? M di, manmi, m pa jwenn anyen. M pa gen kenn nouvèl. Tout moun m rele, tout moun tcheke pou m prete kòb la pou m ta jwenn pou ou, kòm m pa t la. Pa bliye, m soti, se 26 pou rive 14 ke m antre, e 15, 16, m gentan ale, paske se fèt Sen Jozèf, m pran pil Sen Jozèf, m fè yon ti vire pou m gade de twa militan, de twa moun ke m konnen nan fèt la. Epi, lè m prete l kòb la, bon, fanmi ap ekskize m, Ayisyen ap ekskize m, paske m oblije di sa, paske m pa t gen dwa di sa. Non, men paske jodi a, m oblije di l jodi a, paske l pa nan rapò a. Men se pa paske m ap fè yon vanta, se pa paske kòmsi, non, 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 m ta renmen tout fanmi, vwazinaj se fanmi. Vwazinaj se fanmi. Vwazinaj se fanmi. M ta renmen tout fanmi k ap tande m la pa konprann ke kòmsi m ap di, ou konprann? Ou konprann, vwazinaj se fanmi. Mwen menm m konprann li. Yes. Lè m prete yo kòb la, nan demen maten, li rele m, m di, a manman, m pa jwenn anyen non, manmi. Li di m, pitit mwen, gade w, degaje w. Kounye a, li rele ADM nan. Sa di administratè, moun ke yo genyen nan zòn Maryani, ki responsab travay yo. Pou l asire l ke yo gen pwoblèm ke m ap ka, m ap jwenn kòb la bak. Paske m pa gen twòp abitid avè yo, menm si m gen anpil tan nan zòn nan. Pou l mete m an konfyans, li di m degaje l. M di m ap fè kèk tchèk. Misye di m se Jakmèl l ap monte. Si y ap tande m la, Bondye ap pale nan kè yo. Si y ap tande m la, Y a di sa. Bondye ap pale nan kè yo, y a di l. Misye di m, l ap monte Jakmèl pou l al chache yon kòb prete, degaje m sa m ka jwenn. Mwen di misye, brother, m pa ka jwenn toujou. Nan aprèmidi, m rele misye, m di, kòman w ye sa, ou degaje w? Paske mwen se yon moun ki trankil, mwen menm, sèl sa yon moun ka repwoche m nan zòn nan, lè m ap repete. Lè m ap repete, m ka fè yon ti bri nan zòn nan, mizik k ap jwe, paske se la m repete nan basement lakay mwen. Epi se konsa sa ye. Epi lè mesye a vini, Yon dimanch, mesye a vini, li remèsye m, li di m, monchè, mèsi, paske ou te kanpe a fanmi an, ou te kanpe a moun yo, men pran yon ti tan pou mwen, ADM nan rele m, epi apre yon 4, 5 jou, madanm nan rele m, li retounen ankò, li remèt mwen kòb la. Li remèt ou milyon goud la? Li remèt mwen milyon goud la. Apre 4 jou? Apre 4, 5 jou, lè mesye a vin vini. Ok. M pa sonje. Men pou m klè avèk ou, yo pa t pran anpil tan pou yo te remèt mwen kòb la. Men l pa nan rapò a. Rele m t ap rele l la pou m te di sa m t ap fè a se pou kòb pou m te chache anplis pou li. Alò se sa, se sa ki fè ke mwen di ke fyète m pa la, ou wè de jèn nèg, nèg ki gen konesans, epi nèg ki gen konesans, k ap detwi nèg. Dakò. Mentnan, sa se vèsyon Garcia Delva ke m ap tande la, pa bliye non. Wi, non, se nòmal. Alò poukisa m di w se vèsyon, lè w ap fè ankèt, lè w ap fè ankèt. E fò m di w gen bagay ke m p ap di w. Non, ou oblije di. Gen bagay m pa ka di w paske ou konnen ou pa yon jij. Paske jodi an bagay la. Gen ti bagay ou pral di nan jij la. Bagay la serye. Paske bagay la serye. Men fò w di pi fò wi paske. Non, m ap di anpil la. Paske sa nèg ap fè la, yo konnen bagay la serye. Yo gen yon grenn avantaj yo ban m. Senatus, Gédéon, Youri Latortue. Nou ban m yon grenn avantaj. Nou ban m ekspire paske m gen 2 pousan. M ap kale nou a 2 pousan, m ap gen nou a 2 pousan. Ok. Kounye a, ban m di w, kote bagay la vin gen rapò avèk ou dirèkteman, se ke nan ankèt ke lapolis mennen an, yo jwenn ke telefòn ou pale avèk telefòn Arnel Joseph, e la nou 16 mas, ou pale a 20 è 27 minit avèk Arnel Joseph. M fè 20 è 27 minit. Non, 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 ou pale a 8 è, 8 è, vè 8 è edmi. Vè 8 è edmi, ou pale avèk Arnel Joseph. Fèt Sen Joseph. M di l deja. M ap toujou repete l. Pale avèk Arnel Joseph, m p ap janm nye l. Ok. M toujou pale avèl. Wi, men atan, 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 gen nyans wi, gen nyans wi. Atan, atan. La gon ankèt k ap mennen, gon moun yo kidnape, Y ap verifye telefòn, yo jwenn avan kidnaping nan, telefòn ou pale avèk Arnel Joseph. Aprè sa, aprè yon ti tan ankò, yo jwenn menm telefòn ou ankò pale avèk ravisè. Konprann byen? Ban m ap klè avè w. Bon, imajine w menm moun sa, epi misye t ap fè yon lòt kidnaping. Epi, e menm t ap pale a misye, t ap toujou mwen menm. Ou se yon moun k ap rele m, misye ap rele m tout tan, misye ap rele m, misye rele m nenpòt ki lè, misye ap rele m. E pa bliye lè sa. E jan m di w la, se epòk fèt Sen Jozèf. Lè sa, pandan m ap pale, misye ap pale a, misye ap pale, mwen menm, Lè moun yo di m, men sa pa menm enterese m, paske se yon bagay ki pase Pòtoprens. E lè sa, m konnen misye machan. Sa pa enterese m, sèke misye ap rele m, misye te rele m nan maten, m pa t la, misye ap rele m pou traktè, misye ap rele m, misye ap rele m, fè Sen Jozèf, l ap fè foutbòl. Paske lè nèg ap mennen ankèt yo, fò y ale tou. Wi, men senatè, yon nèg ki gen tout akizasyon sa a sou do l, misye fè anpil kidnaping, misye detounen anpil kamyon, anpil konntenè, devlope de rapò privilejye avèk misye, l di an sispèk. Non, men li sispèk apati de kilè? Men li sispèk, m dakò ke li sispèk, antre nou. Mwen di, kiyès ki pa t ap gen reflèks lan? Lapolis fèmen pòt li. Depi lè misye retounen lapolis, lapolis ki gen atribisyon an pou netralize misye, fèmen pòt li nan komin nan. Misye ap mache nan komin nan. Lè misye rive nan komin nan, e premye fwa a, m pèdi bèlmè machan. On nèg rantre mache depi 2010, pou on nèg rantre, pèp ap di Anèl, Anèl. Premye fwa sa rive. Premye fwa sa rive m, wi. Premye fwa m pèdi bèlmè machan. Depi 2010, premye fwa depi m atis, depi m sou pès la. Y aklame misye nòmal lòt bò a. Premye fwa m pèdi bèlmè machan. Premye moun ki challenge mwen se misye. Premye fwa m jwenn yon challenge wi. Pou yon nèg mache mwen pèp ap rele Anèl. Pou yon nèg pran chans. Pou yon nèg pran chans. Tande sa m di w. Pou yon nèg pran chans epi sou plas lan ap fè distribisyon kot lapolis te ye. Alò ou ta vle ke mwen menm Gracia Delva, si senatè Senatus, si senatè Youri te vle ban m polis lan, enterim polis palman pou m t al dèyè misye, yo te ban mwen li. Alò, sa n ap pale la, fò nou klè sou kesyon an. Sa vle di ke se vre se yon nèg y ap chèche, men se pa yon nèg ki kache y ap chèche a. Si se yon nèg ki te kache, epi gon bagay ki enpòtan, pa bliye ke, ann retounen sou, ann retounen sou kidnaping nan. M wè nan rapò a tou gon kote yo pale ke m pa di lapolis. Men Gédéon e vwazen m. Si 2 jou yo kidnape misye, moun yo te ka di kay Gédéon. Gédéon vwazen moun yo menm jan avè m. Si se lapolis yo t ap chèche, si lè yo te vin pale avè m, se pa t pwoblèm kòb yo te genyen. Oubyen si yo te fè Gédéon konfyans kòm polisye, kòm chèf polis, yo te ka al lakay misye. Yo te ka al lakay Gédéon tou pou yo di ke yo kidnape misye. Mwen vin lakay yo pale m de lajan ke yo bezwen, fò m retounen sou li, enpòtan. Pou moun ka konprann kesyon politik la anndan rapò a. Mentnan, kisa w konnen de 110 000 dola ameriken ke yo mande a? Paske kèlke pa, Sa m konnen. Ravisè yo mande 110 000 dola. Sa m konnen, m ap di w egzakteman sa m konnen. Madanm nan di m yo mande 200 000 dola. Lè m fè rive, m di madanm nan, degaje w, sa w genyen. Apre yo di yo desann, m ap pale avèk yo. Paske m gentan mete yon kòb. Èske yo pa di w kiyès ki kidnape l la? Li pa di w? Non, yo pa pale m de bagay konsa. Non, yo pa pale m. Non, yo di m gon kidnaping, yo pa pale m, yo pa pale m de bagay konsa. Yo pa pale m de kiyès ki kidnape. A okenn moman non Anèl pa site nan sa? Non, pa gen non ki site nan okenn moman. Men pa bliye m di w, non, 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 sa ki enpòtan nan rapò lan, pou tout moun ka konprann, nou nan peryòd fèt Sen Jozèf. E jiskaske, ban m di w yon verite, e petèt si Ben Costa ap tande, e nan pwoblèm, lè m fin prete moun yo kòb la, m pa gen kòb. Nan 17, 18 mas, m raple m ke ekip mwen politik mwen, paske kazèk, azèk, tout moun ap rele m ap voye kòb. Pa bliye ke Pòs Pewou, pou m te depite, se yon gwo seksyon, se katriyèm seksyon. Katriyèm seksyon nan, m te kapab di w, nan elektora a, e zòn Bouren, zòn nan wo. Se kote ke m fè anpil vwa. Èske w konprann sa m di w la? E se yon gwo lokalite ke l ye. Pòs Piwo, sa vle di anpil moun ap rele m. Se nan menm epòk sa. Sa vle di ke mwen menm, m ap pale a tout moun. Ok? Nan voye kòb, m vin pa gen kòb. Epi, se lè sa, lè ekip mwen rele m tou, ke misye, Anèl, m ap di sa pou laverite, ta pral fè festival. Epi y ap rele, Epi kiyès ki t ap vin bay son Ben Constant? Epi lè yo rele m Ben Constant, lè yo rele m, gen yon lòt moun ki rele m, di m se Ben Constant. Si Ben vle, l a pale, l a di l, yo mande 3000 dola ameriken. M di misye m pa gen kòb sa a. M pa gen kòb sa a nan moman an. M pa gen, m pa gen 3000 dola. M pa ka pran, m pa ka peye Ben pou festival. Men festival kiyès k t ap fè se misye? Anèl ki t ap fè festival? A wi, granmoun. Ki kote, sou plas la? Nan Pòspero. Nan Pòspero. Ki Ben ki t ap jwe? Ben Constant. Non, non, ki Ben Constant pou son. Pou son. Ki djaz ki t ap jwe? DJ, DJ. Ah, DJ. Wè, DJ, yo t ap fè son DJ. Men pwogram sa pa fèt finalman? Li pa fèt paske mwen m pa t gen kòb. Ok. Men ban m retounen sou 10 000, sou 110 000 dola. 110 000 dola m pa konnen. De sa sèlman m konnen m prete 10 000 dola ameriken. Paske sèl sa mwen m konnen moun y ap pale avè m. Anfèt, fò m di w ke gen de jou, se vwazin mwen y ap pale avè m. L ap mande m si m pa jwenn yon bagay anplis, chache pou yo. Sa, madanm nan fè de twa jou l ap pale avè m, pitit mwen degaje w, w ap bezwen pèn ap remèt ou kòb la. Chache pou mwen, m di, a manmi, m ap fè de twa apèl pou ou, m ap rele de twa moun. Wi, men pwoblèm nan, Gracia, se le fèt ke yo jwenn telefòn ou te an kominikasyon, non sèlman avèk Anèl nan moman an, men dezyèmman, yo jwenn telefòn ou avèk moun ki te la ki t ap fè negosyasyon yo. Se sa ke, Ki moun? Se sa ke lapolis. Ki moun? Ki moun w ap pale? Yo site non yon sitwayen ki li menm te la pou l te fè negosyasyon pou. Pou moun yo? Wi, wi, pou. ADM nan. Kòb la. ADM nan. ADM nan, administratè a. Misye rele Gary Georges. Administratè a. Enben, misye se nòmal, paske misye di m li sou wout, li pral Jakmèl, pral prete yon kòb. Si pou moun yo, si y ap tande la, m gen enpresyon pou madanm nan ka mete m alèz pou m chache kòb prete pou li, paske m te di l m pa gen, li fè m pale avèk ADM nan, ki se moun vrèman ki ap negosye petèt avèk kidnapè yo. Tout à fait. But, epi m ap di misye ke, paske lè moun nan gen pwoblèm, lè l di m ADM, m kwè, m si ke, m pa konn si mete l nan rapò la, moun ke m te pale avè l, m panse, m pa sonje, k ap negosye a moun yo, se te administratè mesye a. Pou l ka asire m ke m ap, l ap remèt mwen kòb la, yo fè m pale avè l. E m ap di misye ke m ap fè tchèk pou yo. M ap di misye, m ap fè tchèk pou yo, m ap fè tchèk. Ou konprann? Gen 3 senatè nan Latibonit, men poukisa sa avè w Anèl close? Poukisa l pa close a Youri? Poukisa l pa close a Kantav? Anèl pa close avè m. Anèl pa close avè m. M pral di yon bagay la. Mwen si ke m ta renmen met radyo a bò kot Anèl pou l tande. Mwen si ke Anèl pral reponn. Mwen si ke Anèl ap tande l. Pou listwa e pou laverite. M poko janm wè Anèl konsa devan zye m k ap pale avè w la. Men m pale nan telefòn avè l. Ou poko janm kontre a misye, ba l lanmen, bagay konsa? Never ever. Pou listwa e pou laverite. Never ever. Kounye a, kisa w konnen de pataj ranson an? Paske finalman m bezwen konnen èske dabò 110 mil dola te vin kolekte? Yo vin jwenn kòb la, selon enfòmasyon w genyen. Piske kèlkepà si w ap ede yo, ou dakò fò w. Non, si m ap ede yo, se nòmal. Se vwazin mwen yo ye. Yo gen pwoblèm. Wi, men kounye a fò w konnen èske yo jwenn kòb la. Pa bliye ke. Èske w chèche konnen èske yo jwenn kòb la finalman? Non, men se nòmal paske y ap mande m kòb tou. A pa sa m te genyen mwen menm nan ti konnen pa m ke m te genyen. Epi, pa bliye ke m di yo, m ap chache pou yo. M sa vle di m ap fè tchèk tou. Paske, gade, m gen, m la depi 16 an avè yo. Vwazinaj se fanmi. Sa vle di ke, si pou m te rive yon kote, se yon bagay m te gen pou m met nan plan, yon pwoblèm ke m te gen pou m te, m t ap jwenn li. Sa vle di ke, la tou, mwen menm tou, m vin konsène, paske se vwazinaj se fanmi. M vin ap chache kòb tou prete yo. M pa jwenn. Sa vle di vin fè ke gon konvèsasyon ant mwen menm avèk moun yo. Donk sa vle di tout pawòl ki di, pa egzanp, Anèl avèk ekip li konn al dòmi lakay ou, anndan. Lè sa. Non, sa di tou. E m kwè w tande sa. Ke Anèl konn al dòmi lakay ou, tout bagay. Enben, yo ta dwe pran Jedò kòm pi gwo kreten k genyen. Kòm chèf polis. Tou pre a. Paske misye ta pi gwo kreten k genyen kòm chèf polis. Pase devan kay Jedò pou al lakay ou. Misye ta pi gwo kreten k genyen kòm chèf polis. Sa vle di misye pa gen dwa chèf polis. Paske yon antèn ta ka di l sa. An tèm dentelijans. An tèm dentelijans, li di misye yon kreten li ye. Jedò se yon kreten. Li di si Anèl te ka al dòmi lakay mwen pou w pa ka arete l, ou se yon kreten. Sa fè sans yon ti jan. Ou se yon kreten. Kreten. Ou ban m 2 pousan. Fanmi m ap gade pou sa m fè nan lavi m. Gras a Delva, ti blada aya. Ou mete m kòm kidnapè 98 pousan. A 2 pousan lajistis ap ban mwen. Laverite m ap sòti a 2 pousan. Lajistis. Ok. Mentnan, m retounen sou kesyon an. Poukisa 2 lòt senatè yo, se pa yo, pa egzanp, yo enplike? Nan kisa? Ke yo site non yo, sa di ke. Non, ban m di w, se politik, monchè. E 2 senatè yo pa kite, men misye sòti la. Misye retounen machan Desalin. Se depite machan, monchè. Se nèg machan Desalin. Kounye a, ban m mande w. M pral retounen, m pral retounen sou ankèt la. Li menm. Ah, ban m di w, ou tou di m, fò m tou di, ban m tou pale a senatè yo, wi. Paske y ap chache son. Mwen m ta renmen misye gen son tou. Lè Anèl, m ap tou di misye, m ap tou fè peyi a konn sa. Relasyon ta chache, men yo chache relasyon a misye. Paske mwen menm, senatè Youri. Non, non, senatè Youri gen relasyon ak kiyès? Chache relasyon a misye, paske lè misye retounen, misye pale avè m an desanm. Mesye, m bay Gisèle dwa sa menm, pou yo pran vwa m k ap pale avèk senatè Youri. Kote Youri ap di m konsa ke, bagay sa fò n gen kontwòl Anèl, li vini nan zòn nan. Kote misye kite manje bagay nan 64 la, chache, se pa gen ti bagay pou al chache pòt ba Anèl, m di misye non m pa nan bagay sa. Nou pa vin sou yo, gen anpil pwoblèm. Non, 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 nou pa pral vin sou yo. Nou tou sou yo, n ap ret sou yo. Gen anpil pwoblèm, wi. N ap ret sou yo. Tout bagay, gade, nan va nou ye la, tout bagay pale nèt. N ap ret sou yo, n ap ret sou yo. Rèd. Senatè Garcia Delva, ou di, e senatè Youri Latortue ap tande w la. Wi, misye ap tande m. Wi, pa gen pwoblèm. Ou di senatè Youri Latortue pale avè w, se sa? Sou Anèl, an desanm. Li pale avè w an desanm. Sa vle di ke lè misye kòmanse ap tounen machan. Ap tounen machan. Pou misye retabli l, pou misye ret machan. Misye pale avè w, li pran randevou avè w, senatè Latortue. Wi, nou pale ke misye fò n gen kontwòl, misye, m ta renmen son sa. Youri di l gen son 5 minit, m pa vin sou Youri. Ok. Ou konnen misye gen son. Misye gen son, mwen m gen imaj. Ah ok, ki imaj ou gen? Ah, m pral vin sou ou. M gen son, m gen, misye gen son, mwen m gen imaj. Ki imaj ou gen? Ah ba, ou pral gade. Non, ki imaj, paske ou di, ou di, ou di. Gade, misye gen son, misye di l gen son ke m pale de 7 milyon. Wi. But, Misye, fò misye di tou, m ta renmen gen son sa tou, ke m te pale a misye, ke misye te kite bagay pou Anèl nan 64 la, ke m pa t al pran yo lè misye te fèk ap tounen. M di misye non, m poko ka gen kontwòl misye. Ah ok. Donk senatè Youri te kite pwodui. Wè, bagay alimantè. Ok, wè, bagay alimantè pou al bay Anèl. Wè, m di misye. Men poukisa se pa ou l pase? Enben, e la pwoblèm mwen kòmanse a ye wi. Paske m pa esklav, menn. Ah, ou di w pap, ou di w pap. Non, m pa nan bagay konsa. Donk si misye ap pote yo, ke l pote yo li menm. M pa nan bagay konsa. Ah, ok. M pa esklav misye. Se paske m pa esklav misye. E n ap vin pi devan pou n konprann kote pwoblèm. Paske pwoblèm gen la jodi an. Men sa se konvèsasyon nan telefòn. Nan telefòn. Fò n gen, men moun k ap gen son yo tout epi sa. Moun k ap chache son sa tou pran konvèsasyon m a Youri tou an desanm sou Anèl. Moun ki gen son yo, dcpj, tout moun k ap pran son, peyi a k ap pran son, tou pran, fò yo tou ankete sou konvèsasyon m tou a Youri sou Anèl. Ok. Men poukisa senatè Youri Latortue te bezwen voye manje yo pou Anèl? Poukisa? Bon, ou pale poukisa misye pa gen privilèj la, m pa konnen. Ou di poukisa l pa genyen l. Ah, bon, kòm li estime, kòm li estime ou gen kontak zanmi an. Non, m pa gen kontak zanmi an. Kòm estime ke m se nèg mache Desalin. Kòm estime m se nèg mache Desalin, tout fanmi m kreyòl. L ap bay kontribisyon pa l. Bon. Ou men lè sa ou te an de bon tèm avèk Youri? Bon. Men, ban m di w. Pou. Men si l rele w, se paske nou te gen rapò. Pou peyi an, jodi an, lè m fin gade rapò an, lè m wè kòman rapò a, lè m wè ke jan l rive nan palman an, m wè se yon bagay ki piman politik, pa gen okenn jistis k ap fèt ladan l. Epi, men m konprann. M pa, depi kèlke tan, pa rapò a konviksyon m, pa rapò avèk sa m kwè. Nan premye tan, m te wè tèt mwen kòm yon nèg, m panse ke entèlijans mwen te ka marye avèk konesans senatè Youri, ki te ka ede Latibonit, e ki te ka ede peyi an. Men m vin reyalize avèk le tan ke misye t ap chache yon esklav. Yon nèg, e jan anpil moun te gen enpresyon an, si pou l di fè adwat, pou l fè adwat, si l fè agoch, pou l fè agoch. Kòman pou w twouve ke m ap di sa e m vle moun k ap tande. Gen 10 milyon de goud ki se fon depatmanto, ke tout moun konnen ke gen de senatè ki gen je sou li. Fon komino li ye, prèske. Fon depatmanto. Ah, ok. Sa vle di chak fon komino se pou depite yo, e nou menm senatè yo, chak senatè gen 10 milyon ki gen. Men, se je n gen sou li. Men travay n gen pou n fè, fò n travay kolektivite a sou li. Paske nou pa ka dekese kòb sa. Pwoblèm nan kòmanse paske senatè yo rele m, li di m ke, bon, pou pati a, se n ap pale de AA. Nan men Ayisyen konprann, paske fò n pa pran pwoblèm nan kote l ye kounye a. Pou n geri l, fò n pran l nan plè a. Kote pwoblèm pa m kòmanse. Ki sa k fè jodi a m kidnapè a? Ayisyen men pou sa. Lè misye di m 10 milyon, mwen di senatè, e pou m voye l pou pati an, epi l ap ban m 3 milyon de goud, m ap fè sa m vle avè l. Paske pati an ap konstwi yon inivèsite. Mwen di senatè Youri, m te nan kanpay Sen Michèl de Latalay. M te gen yon pwomès ke m te fè. Ok. M t al nan lise a, m panse ke fò lise a te klotire. E mwen menm, e kòb sa a, m kite l, li la, m ap pale avèk majistra, e m pwopoze majistra. M pwopoze majistra pou yo ta klotire lise a. E se konsa m rele majistra a, m vin nan Fayès avè l. L ale, li chita avèk moun yo. M pa pwopoze fim, mwen m mayen fim. M mayen fim. M apèl dòf fèt, epi gon moun ki bide ki genyen, epi y ap klotire lise a. Pwoblèm mwen kòmanse la. Pwoblèm mwen kòmanse la, apati de la. E Men yon ti montan konsa, yon pwoblèm pa ta ka kòmanse avèk yon ti montan konsa. Non, men yon ti montan konsa, men, mwen, ban m di w, men se yon montan konsa, men kòb la 10 milyon ale pou inivèsite a, gon blòk, pa gon blòk ki poze. Gen de nèg ou pa ta panse nan peyi a, yon goud se yon pakèt bagay pou yo wi. Nèg ou pa ta panse, yon dola y ap tiye w pou yon dola wi. Ou konprann? Anfèt, mwen m panse ke la pwoblèm mwen kòmanse. Ou konprann? E, Men mentnan, sof ke, senatè, ann di ke non w, ou menm, m ta pral mande w talè a, èske ou se sèl senatè ki gen kontak a Anèl? Se pou sa, kòm ou tou lage Youri a, m fon ti rete sou Youri a. Men e pa mwen ki gen enfòmasyon, e nèg yo ki pou vin bay li. Kiyès? E nèg komisyon yo. Kiyès lòt nèg ki gen rapò a Anèl, selon enfòmasyon w genyen? M pa konnen. Men sèl sa m mete nèg yo an defi. Mete lapolis, mete lajistis an defi. Èske depi avan Anèl retounen Machansi m te gen konvèsasyon avè l? Kisa ki eksplike, senatè Delva, yo kidnape yon moun e ke se mari, anfen se vwazen w ke yo kidnape, direktè polis lan se vwazen w tou, poukisa k fè ke ou pa alète lapolis rapid? Ban m eksplike w. Lè moun yo ap pale avè m, yo pa t gen pwoblèm lapolis. Yo te gen pwoblèm lapolis, direktè lapolis la tou prè yo. Paske mwen, premye sousi m lè yo pale avè m, se kòb. Wi. Pa premye sousi m, ban m eksplike w. Wi, men kòm senatè de la Repiblik, kèlke pa, se klè, yo panse, y ap toujou met nan tèt yo ke l ap pi fasil pou ou, pa egzanp, pou ede yo fè swivi tou o nivo de lapolis. Ban m eksplike w. Men kòm senatè tou, m se moun. A di, ekspresyon enfliyanse m. A di, konpòtman enfliyanse m. Konpòtman enfliyanse m, jan yo ye a enfliyanse m. Sa vle di ke premye sousi m se chache lajan pou yo. Paske sa y ap pale avè m se lajan, lajan, lajan. Paske, men ann poze yon lòt kesyon tou, ban m poze yon kesyon tou. Men poukisa tou, depi 2 jou, chèf polis la tou prè yo tou pa al pale a chèf polis lan? Ah. Non, se ou k konnen poukisa ou pa. Ah, mwen, poukisa ou pa konnen? Mwen menm tou, mwen di w ke kòm vwazinaj. Men èske l fasil pou y al, èske l fasil pou y al pale dirèkteman avèk chèf polis la? M ap frape, lè lapolis nan zòn nan gen pwoblèm, m ap di w lapolis la. Men se yon bagay nòmal. Wè. Wè. Men jiskaprezan, poukisa ou pa fè l, ou pa konnen? M pa konnen. M pa konnen. Lè yo fin libere mesye a, ou wè avè l, mesye Michel? Wi, li salye m, li di m mèsi pitit gason m. Aprè? Aprè, li di m mèsi pitit gason m paske ou te prete, ou te kanpe a moun yo. Paske m te prete yo kòb la. Èske fè byen se frèt? M konn tande y ap di sa, m pa kwè. Ou menm k ap tande la, kontinye fè byen, toujou fè byen. Paske Bondye ap avè w kanmenm. A la dènyè minit, w ap jwenn yon pousantaj. Ap sove w. E dam nan, Sofroni, ou pale avè l aprè tou? Toujou salye, bonswa, bonjou. Lè nou, non, aprè, aprè, aprè. Wi, aprè, se li ki vin remèt mwen kòb la. Ok. Wè. Men, se, yo fè temwanyaj tou, non? Yo fè temwanyaj pa rapò a jan sitiyasyon an te prezante a. Yo bay de presizyon. Ok. Pa egzanp, nan apèl ke yo di yo, fè 2 apèl, youn telefòn ou, mwen m oblije pridan. Telefòn ou, telefòn ou, fè 2 apèl. Chak apèl yo, premye apèl la dire 30 segonn, dezyèm nan dire 33 segonn. Ok. Selon konklizyon anketè DCPJ yo, Selil kont anlèvman, yo konkli ke ou ta enfòme de anlèvman an, ok, depi avan menm. Yon konklizyon politik, paske 26 fevriye, mwen kite peyi an, mwen retounen le 14. Yon konklizyon politik, fèt Sen Jozèf, tout moun ap rele, m ap retounen kòm dabitid, abitid mwen, m gon telefòn peyi a konnen. 31 70 22 81. M gen l depi 10 an. M pa janm chanje l. 31 70 22 81. Yo wè l itilize. Nan pi lwen kou ale nan peyi a. Moun rele m kote w pa ka panse. Nan tout kwen nan peyi a. M gen menm telefòn nan. Sa vle di ke m ap retounen apèl, m ap pran apèl, m ap retounen apèl nenpòt ki lè, nenpòt ki moman. Retounen apèl, ap retounen apèl, pa chita sou anyen. Kounye a, si yo, fò yo gen son. Fò yo gen son, paske lajistis pa fèt san prèv. E jodi a mwen menm, e pou m pa, kòm m wè nèg yo se chou y ap fè, mwen menm, kòm pou yo etenn imaj yon jèn gason, yon nèg ki sòti byen lwen tankou m, ki sòti la, si vrèman nan fen an, si se vre avèk kè m, avèk tout mwen menm, pou kote m sòti, pou m ta nan kidnaping, fò yo ta wè m yon doktè. M gon pwoblèm, se t ap yon foli. Ti blada. Aya, aya. Sa vle di ke, sa w vle di piblik lan jodi an, Gracia Delva, kesyon de kidnaping lan ou pa okouran de li? Mon frè, m antre le 16, m rankontre avèk moun yo, yo gen pwoblèm, konprès, vant mare. Madanm nan di m, pitit mwen, li gen pwoblèm ti sè yo kidnape, yo mande 200 mil dola. Sa m ka fè? M gade pou wè sa w ka fè. Telefòn m ap sonnen tout tan sa yo. Se nòmal telefòn mwen sou mwen. So, m di madanm, mwen pa gen kòb. Sa m ka fè? M ka prete w 1 milyon goud ke m gen la. E demen, m ap gade pou m wè sa m ka fè, pou m wè kisa m ka fè pou ou, kisa m ka jwenn m a tcheke yon zanmi. Se sa m konnen. Epi answit, li mete m an kontak avèk ADM nan. M ap pale ADM nan. An palan de mesye a, ok, m ap pale avè l, si tout bagay ok, èske Nou jwenn kòb. Vwazinaj se fanmi, mon frè. Si moun nan vin mande m prete kòb, se nòmal m ap mande èske l jwenn. Paske mwen menm tou m ap fè tchèk tou. Pa bliye ke m ap fè tchèk, m ap tcheke plizyè moun. M ap gade pou m wè tou èske m ka jwenn yon kòb anplis pou m ka ba yo. Ok. Sa sèlman m konnen. Men, èske kèlke pa, teknikman, m konn tande, pa egzanp, responsab, ke se swa Digicel, Natcom, yo di yo ka retrase apèl ke w fè, etsetera, men yo pa kenbe anrejistreman konvèsasyon, non. Ah bon. Enben, lajistis. Men sa se yon konfwontasyon. Men bon, imajine w, imajine w nan apèl. Imajine w, pandan, ann di, lè sa a, kounye a, si yo, m si ke yo ka retrase tou. Se sa m di w la, wi. Yo ka retrase tou kote apèl la fèt. Ann di, imajine w, Anèl, pa egzanp. Si yo trase apèl la Pòspero, epi misye gon ekip nèg ki fè kidnaping bò stad. Epi nan menm moman an, misye ta ka rele, misye gon lòt nèg fè l epi bay mwen k fè tout. Mesye, pa fè sa. Li pa ka fèt konsa. Nou pa ka fè peyi a, nou pa ka fè jèn gason. Se sa k fè m di m pa fyè anyen. Nou pa ka fè nèg ap pè politik konsa. Se m pa pale de ou. Mwen di m pale de Kòmsi, Wi, wi, non, m konprann sa, m konprann sa. Kòmsi jèn gason pè antre nan politik. Epi ak chak bagay, kòmsi nan di w, epi yon gwoup nèg ki bezwen detwi l, yon gwoup nèg kòmsi ki bezwen etenn imaj li, epi se konsa y al avè l. Men kounye a, ban m di w, senatè, poukisa k fè ke se pa Joël, Patrick, Maxime, Jérémie ke yo site ladan? Paske li pa t vwazen yo. Non, m ap pale de rapò a kounye a. Paske l pa t vwazen yo. Men ou pa sèl vwazen ke yo genyen. Men poukisa e mwen yo vin tcheke kòb? M pa sèl vwazen ki genyen. Men pwoblèm nan pou sa se mwen. M pa sèl vwazen ki genyen. Petèt paske yo panse ekonomikman m te ka ede yo. Ok. Men ou pa konnen si gen lòt vwazen ke yo menm yo te tcheke, ou pa konnen? Non, m pa konnen. Ok. Men mentnan jodi a, si, ann di m fè yon fas a fas ant senatè Gracia Delva e, m ta ka di ke se swa Sofoni Garçon oubyen Jean Michel, sa yo, y ap an mezi temwanye sa yo. Si Bondye pa lakay yo. Ok. Men ann di m fè menm demach lan bò kote Youri Latortue, e ke paske de tout fason, lè nou pral vin rive nan tribinal, m si e sèten, lè yo pral enstwi dosye a kòrèkteman, yo pral oblije fè yon konfwontasyon, yon fas a fas ant ou menm e senatè Youri Latortue pa rapò a sa w ap di la yo. Bon. Ben, Youri Latortue, misye di nan lòt radyo ke li gen son ke gen otorite Latibonit, ke mwen menm, Gracia Delva, ke m konn fasilite konvèsasyon ant prezidan Jovenel Moïse e Arnel Joseph. E Arnel Joseph. Sa pral nan tribinal. Fò misye pwouve l. Bon, kounye a mwen menm m ap di wi, m pral nan tribinal avè l tou. Ke mwen menm tou m ap di ke misye anrejistre l. Ke an desanm tou, li pale de 5 milyon, ou konn 5 la, 5 dwèt 5 kontinan, e chif 5 lan. Mwen menm tou, misye gen 5 milyon, sa 5 milyon te. 5, misye pale de 5 milyon, ke yo pran mwen m ap di misye tou. Ke yo ba ou. Ke yo, misye, se sa misye di. Wi. Mwen menm pa bagay konsa, pa bagay konsa ditou. Ok. Ki yo k ba ou la? M pa konn sa misye, misye ka reponn ou. Non, kiyès li te di k ba ou l? Yo, wi, m tande k t ap pale. Ki di konsa ke se nan telefòn mwen ke prezidan konn pale avèk Anèl. Ki fo. Fo. Manti misye ap fè. Kòm misye pale de 5. 5 milyon. M ap di misye tou. Gen 5 milyon ke misye te gen an desanm nan tou. Ke sou òganizasyon ke li te pran 5 milyon an, li konnen m konnen. 5 milyon ke li te pran sou òganizasyon sou peyi an, sou Gonayiv, l ap pale de koripsyon. Ke òganizasyon li pran te mete, te ba l yon chèk, mete l sou konpayi l lan. M pral nan, misye mèt rele m, m pral nan tribinal avè l. Pou yo te fè kisa ak kòb sa a? Misye konn sa l te fè avè l. Non, kiyès ki te bay kòb sa a? Kòb peyi a misye pran. Non, ki kote ke l soti? Nan ministè de la kilti misye pran kòb la. Misye pran kòb peyi a epi l mete, epi òganizasyon ba l yon chèk, mete l sou konpayi sekirite l la. Ministè de la kilti fè yon chèk sou non konpayi sekirite misye a. Ah, maestro, non, sa a non, e bagay la gate. Non, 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 non. Ah, bagay la gate, bagay la gate. Wi, men fò m konprann. Eh, bagay la gate, m pral lwen. Challenge an pral tande m, wi. Paske m kòmanse bay tèt mwen. M ap bay li nèt. Ok. M byen kontan. M pral vin sou Petro-Caribe a tou, wi. Wi. Ok. Ou konnen paske fò m di w, m pral vin sou Petro-Caribe a paske gon ekip jenn gason k ap tande m la, jenn fanm, jenn gason machin, k ap tande m, ki pran inisyativ pou yo pote yon plent kont Sekosa. Paske Sekosa genyen yon stad ke l fè machin, yo pa satisfè. Lè sa m te depite. Fò yo wè, nan plent lan, m ap ankouraje yo. Pandan nèg ap pale de Petro Caribe, pandan nèg ap pale de koripsyon anndan peyi an, fò yo wè tou, nou pral wè kote nèg politik yo fè kòb anndan Petro Caribe a. E sa ki fè ke ou pral wè nèg Challenger yo, wè dèfwa, se sa k fè m pa rantre ladann, paske m wè gen anpil vòlè k ap bare vòlè. Epi m tou ankouraje yo, m di yo, Estrela tou. Paske mwen menm, antanke depite, si gen pwojè Petro Caribe k ap fèt nan komin mwen, e si jèn gason ak jèn fanm yo di ke yo pa konprann pwojè a, yo pa dakò pwojè a, fò m ankouraje yo fè plent. Sa ka rive ke mwen menm, m te gen kòb ke m te pran nan Estrela. Sa ka rive ke mwen menm gen kòb ke m te pran nan Sekosa. Wi, gen kòb nan Estrela, nan Petro Caribe a ki te vin jwenn mwen. Jwèt la gate. Ok, m pral vin nan Petro Caribe a, wi, talè. Ban m, Pa gen pwoblèm. Talè, ban m avanse sou, E la m pa fi a, aya. Pa gen pwoblèm. Ban m avanse. Aya, tout tan, ti blada. Ban m avanse sou sa. Pitit peyi a. An nou pa fè tout bri sa a chèz la, senatè. Alò, moun ki tande krik krik a, se. Se chèz la, e pa. Senatè a k ap chache alèz li. Non, mwen Mexico, mwen m alèz mwen menm, m alèz kòm lèz. Senatè ap chache alèz li. Non, kounye a, fò moun yo konn pwoblèm mwen. Paske ban m di w, m pa ka rete konsa, kòmsi moun ap lapide m menm pou m pa pale. Fò moun yo konprann pwoblèm mwen. Se esklav m pa ye. Ban m di w enfòmasyon ki sikile tou otou de kesyon an. Èske se vre ke ou te fè tantativ pou te mande moun yo achte kay yo a? Mezanmi. Vwazen w yo. A ki kòb? Non, m pa konnen, se yon kesyon m poze w. Non, mwen menm, podyab mwen. Mande moun yo achte kay. Bon, podyab, mesye a fè 2 apatman nan zòn nan. Maestro, ou pa konnen menm. Nan lè misye sòti, lè sa m ap antre. Non. Bon, sa pa eksplike anyen. Non, non, nou pa gen twòp relasyon. M pa janm pale de achte kay, bagay, jamè. M pa janm gen konvèsasyon a moun yo. Plis. E nan epòk lan, m te kapab di w, ti pitit mwen sèlman, lontan lè l te timoun, yo gen yon ti pitit gason yo. Lè sa m wè misye vin grandi, ki vin pati k al etidye. Epi misye kòm timoun, ou konn atis. Lè timoun lontan, paske m la 16 an nan zòn nan. 16 an m genyen. 16 an. 16 an. M di, petèt lè afè m pa t bon. 16 an. M ta gon foli jodi a. Apre 16 an, Ayisyen, ti blada. Wi, men sa pa ka anpeche, non, sa pa ka, sa rive toutan, sa rive toutan. Sa rive, wi. Genyen, epi bon. Gen yon bagay ke l ta konsidere, etsetera. Si w pa t konn sa, si w pa t konn sa, ban m bon enfòmasyon. Men lè sa. Si w pa t konn sa, ban m bon enfòmasyon. Ou wè nan do lakay ou a, gon tèren ka vann aktyèlman la, ou ta gen dwa enterese avè l? Wi, sa te ka rive. Enben, ok. Wi. Donk, paske, mwen, Gon tèren anfas mwen, sa te ka rive. Wi. Ou konprann? Men. Men sa pa janm pale. Ok. Alò, kite m di moun yo ke m ap pale de bagay ke m konnen, lè m di konnen, sa vle di m konn kay yo, m konn espas yo, m konn espas yo. Very good. An nou di jodi an, pa egzanp, senatè, si nou fè, m ta ka di konfyans a otorite yo, paske lè m di otorite, m ap pale de moun ki fè ankèt yo, Poukisa? Senatus bagay sa yo? Non, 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 m ap pale de Ou pa ka fè Senatus konfyans, paske menm Senatus lan, li gon seyans ke yo te fè. Misye te di l gen prèv, li gen bagay ke Anèl, paske lè sa non m pa t janm sispèk. Ou sonje? Peyi a te wè seyans lan. Ke Anèl, se Gédéon ki chèf li, lè pou l sòti kòm senatè Lwès, se lapolis li rele, ke lapolis konn antre anndan al negosye. Ou te wè teyat sa? M sonje tout sa te di. Ou sonje tout sa te di? Ke misye te di, wi, palman pral kraze, nou pral bagay, l ap vin ak prèv. Epi jodi an, pou fanm, paske kòmsi bagay, bagay, kòmsi, kòmsi se la, kòmsi Nadou pran, epi kòmsi Nadou kounye a, misye antre nan yon rapò, kòmsi e sa k fè m pa fyè a, kòmsi m pa fyè, kòmsi yon senatè pou yon ti, yon fanm ki sot Miami, bagay, misye vin la kraponnen misye, epi m bagay, bagay, epi misye ap bagay mwen. Mwen menm, E poutèt sa m kidnapè a peyi a. Men kote peyi a rive. Mwen bagay m konnen nan djaz, pou nèg ta gen nan konpetisyon avè w pou fanm. E bagay m konnen nan djaz, ou m te ka wè nan djaz, m pa ta ka wè sa nan palman an. E sa k fè m pa fyè m palmantè a. E sa k fè m di non m pa fyè ke m senatè a. Senatè, ban m di w, ban m di w. E sa m ap pale a peyi a. An jeneral, m pa renmen zen. Men m pa nan zen. Atan, atan, kòm ou ouvri parantèz lan. Non, ou pale de ankèt, paske m tande misye ap pale de ankèt li menm. Wi, men atan, paske mwen menm lè m ap pale de ankèt, m poko nan Sena. Mwen m ap pale de ankèt ke dcpj fè. E ke Sena ladann tou. Yo bay de done. Sena ladann tou. M pa menm rive nan Sena. Mwen menm nan dcpj, m nan lapolis jidisyè ki fè yon ankèt epi ki bay de presizyon. Men kòm mwen t ap di w ke ou ouvri yon parantèz sou afè fanm, anpil fwa nou toujou lye bagay yo avèk de bagay pèsonèl etsetera. Fanm nan tou evakye l. Ki pwoblèm pou fanm pou gen avèk senatè Senatus? Pa di m se yon ti flannè. Misye ap pale de la fami tout tan. La fami, se senatè la fami. Misye marye, li gen madanm. Epi misye chita nan Petyonvil la, nan otèl la ki pa gen non an. Epi misye ap kriye, on fanm. Misye pale de lafanmi tout tan, pòpò se lafanmi li ye. Epi kòm se lafanmi, lafanmi, madanm misye, misye marye. Maurice Sixto di tout moun. Mesye konn pran peyi a la, mesye. Nou pran peyi a kon di n ap kraponnen moun, moute sou do pèp la, ap rele bare vòlè, ap di non lafanmi, n ap kriye pou fanm, epi nou marye. Ok. Bon, la, mesye, e sa k fè m pa fyè a, se sa k fè m ap envite jèn gason, jèn fanm pou yo antre nan pati politik. Lè m te di m pa fyè a, paske pou ka pèmèt ke nou gon lòt paleman, nou gon lòt leta. Paske anndan paleman, ou wè chak senatè, chak depite, yo gen afè pa yo ap fè. Men se pa anyen y ap fè ki gen rapò avèk yon pwogram politik, avèk yon pati politik ki gen yon pwogram. E ou vin wè ke menm jan moun ap pale anndan peyi an, gen gang nan sektè ekonomik la, se konsa tou anndan pouvwa, anndan politik la genyen l. W ap jwenn yon seri de nèg ki antann yo ap chache yon seri de nèg ki popilè. Paske tout nèg la ki senatè, ki depite, alò m pa ka di tout, genyen fò m respekte pati politik yo, paske m gen respè pou peyi mwen. Se de moun, w ap wè senatè ap regle yon bagay pa l, pati ap regle yon lòt bagay. Ou pa janm wè nan negosyasyon k ap fèt, lè nèg ap pale de negosyasyon, epi w wè de senatè ka gen 4, 5 depite ki nan pati politik. Ou tande y ap fè yon bagay nan palman, ou tande pati politik ap negosye yon lòt bagay. E la fyète m bay a. Wi, sa rive, sa rive toutan. Trè souvan. Ok, ok. Kounye a, m fè yon parantèz, e fanm. Wi, non, pa gen pwoblèm. Non, mwen, tout bagay, paske ban m di w. Paske tout sa nan 92 an. Ou menm, ou menm, ou se yon atis, de tout fason, e sosyete a rekonèt ke ou ka gen de. Aya toutan. Aya. Se yon lòt nèg ki pa gen. Ah, men, misye ap pale de fanm, y ap kraponnen moun. Epi misye t ap pale de bagay timoun, zokiki timoun, y ap kraponnen misye. Bon, ou menm ou pa nan tripotay. Men, si m ta repran tep nan, m te gen dwa fè yon ankèt tou, wi. Èske misye pa t vyole timoun ke Louko Dezi te di gon moun ki te vin pote plent? Gon moun ki te vin pote plent pou misye nan Guerrier an ye? M te ka pale de sa tou, wi. Ki te vin di kisa? Bay misye nan bay zokiki, bay timoun. Se sa m te tande nan radyo, m pa konn si se vre non. M pa konnen. Paske ou konnen mwen menm, sa m konnen, m ap di l, paske m pare tout tan pou m al lajistis e m fè jès la. Yo te akize Senatus de sa? M tande sa. Se sa m konnen m di. Ou wè sa m di? Ou wè sa m fè? Guerrier, konfime pou mwen non, Guerrier. M pa, si se vre, m pa konnen. Yo di sa. Non, m mande Guerrier, konfime. Ban m di w frè, ou pa wè sa m fè yè? Mwen m pare. M pa pral chita kòmsi de imilite, kòmsi m ta di w, m se senatè, epi tan li pral pran, kòmsi m ta di w, pou pwosè a fè, epi pou lajistis pa ka tande m, mwen m dispoze, disponib. Pandan m ap pale avè w kounye a, Valéry, si nenpòt ki jij ki sou dosye a, ki vle rele m kounye a, m pare pou l al tande m. Alò, gen bagay tou m pa ka di paske m pa ka fè menm sa nèg ap fè a. E m ap tou pwofite mande moun dwa imen yo. Se yon moun mwen ye tou. Yo pa ka fè lwen mwen. Fò yo gade m tou, kòm moun tou. Menm si yo ta vle sa fè sa yo vle, men fò yo gade dwa pa m tou. Men fò yo gade dwa m. Se yon moun mwen ye tou. Pa fè lwen mwen, pa fè peyi a sa. Fon ti pale avè m tou, se yon moun m ye tou. Ou konprann? Fon ti tande m tou, se yon moun mwen ye. Nou pa ka ap tande yon grenn moun, tande m tou, fanmi yo. M pa nan pwoblèm avè nou. Ok. Paske si m gen ti bagay e. M pa nan pwoblèm avè nou, m pa bezwen gen pwoblèm avè yo. M pa pral antre nan konfli. M pa yon nèg ki mennen. Lè m antre nan konfli yon nèg, se ke m pare pou. Nan nèg m antre nan konfli avè yo la, sa di ke nan premye mitan, ap gen dezyèm mitan e m pare pou pwolongasyon. Ok. Mentnan. Nèg m antre nan konfli avè yo la, gen premye mitan, m konn ap gen dezyèm mitan e m pare pou pwolongasyon avè yo. Ok. Mentnan, jodi an ou pran dispozisyon, e ou rale kò w kòm vis kestè, men èske ou rale kò w tou kòm senatè? Non. M rale kò m kòm vis kestè pou m defann dwa m. Paske lè m nan biwo a, sa vle di ke gen, m pa ka nan asanble a, gen de bagay ke m pa ka fè. So, kounye a, m ap desann nan asanble a pou tèt mwen. Ok. Epi pou prestij. Sa vle di ke pwochèn seyans nan Sena w ap prale? Oh, kòm senatè. Ah, ok. Pa kòm vis kestè. Ah, dakò, kòm senatè. Kòm senatè, m ap chita kounye a nan asanble a, m p ap nan biwo a. Ok. Kounye a yo mande pou leve iminite w, pou mete w disponib pou lajistis. Yo poko mande l. Jiska prezan, Sena poko. Sa m ap di w, se sa k fè m pa fyè a. Yon ankèt jidisyè, jodi an, gon pwoblèm nan peyi a. Wi, men si w pran konsyans e ke w retire kò w kòm vis kestè. Tande, yon ankèt jidisyè ki fèt, dayè, fò komisè a, gouvènman an, li ta sipoze rele nèg dcpj an. Ankèt la poko rive nan men l, li gentan nan tout la, li gentan nan Sena. Yon ankèt k ap fèt, yon ankèt ki serye konsa. Sa vle di ke fò m tann, men etan done ke l serye, kòm mwen menm se pitit pèp la m ye, m grandi nan pèp la, m fè tout afè m nan pèp la. So, e m soti Machan Desalin, m toujou di sa, m vin la, so entèlijans m pèmèt ke jodi an, e pa paske m pran politik la nan lari, m konprann se nan lari a pou l rete. E mwen konprann ke se lajistis avèk laverite k ap triyonfe. Ou konprann? Ke sa nèg yo fè la, men jiskaprezan, palman poko janm resevwa, gen yon pwosedi. Men pwosedi la, l ap pran anpil tan. Lè pwosedi a pran anpil tan, m ka kache dèyè 2 pousan anba iminite a. M ka kache dèyè l. Ou p ap kapab. Men m, hein? Ou p ap kapab, non. M ka kache dèyè l. Ou p ap ka kache l piske yo pral retire l. Tande sa m di w la, m ka kache dèyè l, li gen yon pwosedi. Le tan pou pwosedi an fè la, li ka pran yon ti tan. Pou leve iminite a? Pou leve iminite a. Non, li pa long, yo konprann. Kisa pwosedi a ye? Non, li pa long, yo konprann. Kisa l ye? Y ap nèk anonse l la, m ba w garanti, epi yo. Epi nèg yo leve men yo? Non, fò yo mennen l nan ministè lajistis. Fò yo gen yon pwosedi, monchè. L ap pran yon ti tan. Mwen m ale pi vit. Gade, si n ap ret tann, l ap pran yon tan. Jij la rele m kounye a, m prale. Ban m woulib mennen m nan pakè a. Ok. Jij la rele m kounye a, m pare. Paske mwen gen bagay tou pou m di jij la ke m pa ka di la. Ok. Paske Leta m pa ka mete l nan lari a. Dakò. Èske w panse gen de bagay, pa egzanp, ke w pa ka di la, pa egzanp, si w rive devan lajistis, ou di ki kapab sekwe sosyete a? Ou panse sa? Ban m eksplike w. Paske dan lopinyon piblik, kredibilite w atenn deja. Se sa k pwoblèm nan. Wi, l atenn, m konprann sa. Alò, lè yon bagay rive kounye a, mwen menm, fò m al nan sous lan. Fò moun kòmanse konprann tou poukisa ke l atenn. Poukisa Bentido a? Wi, men sa m vle w. E Bentido a. Wi, wi, m konprann Bentido a. E, alò, pou moun ki pa konprann, se nan t ap pale de eleksyon 2022. Bon, m pa konnen Bentido a k pwoblèm nan. Kòmsi, ban m eksplike w. Kòmsi nèg yo ta, nèg yo bezwen gentan tiye m, nèg yo gentan bezwen elimine m, sali imaj mwen. Ok, kounye a, Ah, mesye. Ok, senatè, ban m retire bagay la sou aspè politik lan. Paske ou menm, ou gen dwa kenbe l kòm, m ta ka di kòm planch de salut ou, se dwa ou, wi. Men mwen menm, m oblije retounen nan teknik la. Wi, nòmal. Konprann byen. La m pa nan Sena a. La m nan lapolis ki fè ankèt. Se la m ye wi mwen menm. Bay pwoblèm lapolis. Se la m ye. Enben wi, se lapolis. Sa m ap di w yo la, se lapolis wi ki bay yo. Men an menm tan fò m eksplike w. Men jodi an, men fò n gade fòm nan tou jan l fè l la. Lè lapolis nan li menm ki konn kijan ankèt fèt, sa vle di ke li pa gen dwa al nan palman avè l, li gentan al nan palman avè l, gon pwoblèm politik ladann nan ankèt lan. Wi men, anplis de sa, la w lan fòm, mwen m nan fon. Nan fon sa l ye. Non, m nan fon, m nan fon sa di apati de eleman ke yo jwenn yo, ke yo di. Paske, ou konn youn nan bagay ki entrige anpil moun, senatè? Se koyensidans lan. Koyensidans pandan negosyasyon ap fèt, epi telefòn ou ap kominike avèk Anèl la. E li k pwoblèm nan. Men mwen, mesye, men, m pa t la. Mwen te le 16. Tout moun ap rele m. M ap repete l ankò. M pati 26, mwen te 14 fevriye, 14 mas. Men tout moun ap rele m. Tout moun ap rele m sou machan. Ou gen dwa gen tout kote gen fèt 200 apèl. M ap retounen tout apèl. Pa gen pwoblèm. Ou gen dwa gen 200 apèl. Men ou di koyensidans. Wi, men, wi, men. Men kounye a la, kounye a lajistis pral fè ankèt. Hein? Lajistis pral fè ankèt. Wi, nan, e ankèt la yo fè menm la, wi. Bon, sa se ankèt lapolis lan, se yon bagay nòmal. Wi. Bon, si w wè jan lapolis ap bay ankèt la, se yon bagay politik li ye. Non, mwen menm m pa ka rantre avè w sou tèren politik la. M pa bezwen rantre avè w ladan. M pa rantre sou tèren politik la. M pa rantre avè m. M pa rantre avè w tou. Wi, nòmal. Mwen menm, m prefere rete sou teknik la paske mwen menm se yon rapò ke nèg yo fè, mesye dam yo fè. Se li kont anlèvman, etsetera. Dayè, pou m onèt avè w, m estime ke mesye yo fè yon travay pwofesyonèl. Trè pwofesyonèl. Paske kèlkepa, yo pran tout fè yo. Yo pran moun pou yo tande, moun yo temwanye, yo fè verbatim yo, etsetera. Donk, pou mwen, yo respekte sa pou yo respekte. Èske w konprann sa m vle di w? Klè. Kounye a, lè yo fin fè travay pa yo a, yo voye l ba komisè gouvènman an. Kounye a, komisè gouvènman an ap fè swivi pa l. Se la n ye la. Wi, e la n ye. Men m pa gen pwoblèm avèk sa. Avèk agiman, avèk bagay ki di, m dwe residans, tout moun ap rele m. Ap rele m, misye rele m, gen anpil moun k ap rele m nan moman an. Sa vle di ke m ap retounen apèl, moun ap rele m. Tout moun ap rele m, frè. Pa bliye sa, se sa m toujou di. Wè. Mentnan, fò m di w ke, pa egzanp, gen de moun, Ou li tèks sa yo, de tèks ke yo rale la, kòmsi m ta di w yo te akize w deja depi an 2012, ke yo te di ke yo te konn ou fè moun pase sou fwontyè, etsetera. Ou wè, lyen w avèk de moun ki fè de bagay epi ki kouri al travèse, ke senatè a pèmèt ki travèse. Yo pa t janm gen prèv. Wi, men yo te fè tèks sa yo sòti, ou sonje? Bon, kounye a pandan m ap pale avè w la, gen nèg ki dèyè telefòn yo k ap ekri tèks. Tèks jodi a bagay ki pi fasil pou nèg ekri. Gen nèg ki sou konpitè k ap ekri tout tèks. Si m t ap li tèks, si tout moun k ap li tèks k ap ekri, bon, si w yo ekri tèks yo, pou bay Ayiti fè jan jodi a nan terapi a. Bon, ou menm, chak jedi ou fè yon ti emisyon terapi nèg ap ekri tèks ou yo pa mwen menm yo pa ekri tèks ou menm monchè. Men kounye a, ann di si genyen yon dispozisyon ke w ap pran pa rapò a Sena a, ann di ke yo kousikuite bagay la, senatè, menm jan w prè pou ke ou retire kò w kòm vis kestè a, donk kisa k pral pase? Otomatikman yo leve iminite w? Lè w di sa k pral pase? Non, sa di ke yo leve iminite w, de tout fason ou dakò ou pral devan lajistis, klè? Klè. Apa m, si jij la di m kounye a m prale. Ok. Ok, donk sa vle di ke deja se kèlke choz, men ou pa oblije tann, wè, senatè a di li pa oblije tann ke yo leve iminite l, li pral devan jij lan sou kesyon sa. Mentnan, ban m gentan pran kèk minit non, paske m gen yon avyon k ap tann mwen la. Mwen menm tou. M prale kou, paske ou avyon k ap tann ou, paske m vin la, se respè m gen pou, paske m gen plizyè lòt randevou. Yeah. Bon, ban m di w, Men fò m te fè yon ti pale. Toutafè. Ou genyen de bagay ke ou estime ki trè grav sou Petro Caribe ke ou ka revele nou la maten an? Bon, n ap ret tann pwosè a. Men sèlman, jèn gason, jèn fanm machan ap pote plent pou Sekosa e pou Estela. Pou di kisa? Kont kisa? Bon, pou yo gade si pa gen nèg politik ki jwenn kòb nan men Estela, nan men Sekosa. Ok. Mentnan, an nou di ke la a, pa egzanp, m ka di w ke gen yon bagay ki rive an Ayiti, e nan sa ke nou ye la a, èske jodi an, senatè ki avèk ou yo, pa bliye ke gen senatè ki mande, jisteman, pou ke, pa egzanp, m pa konn si ou li lèt Patrice Dumont voye bay Calmira Cantave la, pa vre? Ok. E mwen si ke yo pral planche sou li tout swit, paske yo estime se yon bagay ki ekstrèmman grav. Men mentnan, gen de moun ki. Ban m di w, ban m di w yon bagay fòmèl ke m pral fè. Paske nèg yo, n ap pale de bagay demen. Mwen menm jan tou, m ta renmen ke prezidan komisyon ap tande kounye a, jistis lan. Menm senatè wi, misye ap pale la, li gen yon konpayi sekirite. Èske w konnen misye gen yon sekirite ki te lakay mwen? Machan, m te gen moun k ap vin lakay mwen, misye tire, nenpòt 3, 4 moun pran bal. Ki sitiyè a? Sekirite a. Epi mwen menm sa m fè, m rele lapolis. Misye nan prizon jiskaprezan. Zam nan, konpayi sekirite a pa janm ka al dèyè ni zam nan ka al dèyè misye. Aprè sa? A, ankèt pou yo mennen. Mentnan. Ba yo mele. Wi, men kounye a, an nou di, pa egzanp, ou te fè yon deklarasyon avèk Guy Wewe, senatè, kote ke ladan l ou pale de pitit ou, ou pale de posiblite, pa egzanp, ke timoun yo lekòl, etsetera. Gen de moun, kòm ou se yon òm piblik, gen de moun ki ta ka enterese a kisa revni senatè Gracia Delva ye ki fè ke li an mezi, pa egzanp, reponn a egzijans etid aletranje yo. Mwen avèk manman pitit mwen. Paske manman pitit mwen l ap travay nan inivèsite an. Li nan bòd. Ok. Yes. Epi Mass Konpa. Sa fè m toujou ap chante Mass Konpa epi Mass Konpa wi Mass Konpa. Talè demen m pral jwe la pandan m pale la m pral Marigo wi. Se sa fè m toujou ap chante. Bal la ap toujou fèt? Oh, rèd. Paske lè ou te pale de montan lajan an, e bon, gen de moun ki te choke, e asireman, e gen moun ki estime ke, bon, se pa yon gwo montan, gen moun ki di se yon gwo gwo montan pou yon senatè, etsetera. Ki jistifikasyon ou ka bay pou li? Bon, n ap pale an jeneral. N ap pale an jeneral de machin, de gaz, de manje, tout bagay an jeneral. Bon, m pa gen pou m jistifye sa. Ok. Nan pil moun k ap pale yo, pa egzanp, mwen menm, ekout, m fè travay, m ap di tout moun k ap tande m la a, mwen m fè yon travay jounalistik. E si gen de moun ki t ap tann ke m di senatè Gracia Delva li an tòl, te fè kidnaping, te kidnapè, m dezole pou nou si nou desi. Paske mwen menm mwen se yon jounalis, ok. E nan Petro Caribe a, senatè, genyen yon 24 pousan ki rete pou yo trete o nivo de la Cour des comptes. Ou gen ti enfòmasyon, pa egzanp, pa rapò a de moun k ap chofe lari a epi petèt ki ta gen ti enplikasyon? M p ap voye moute. M di sa m konnen. Sèlman m konnen kòb senatè Herry te pote ban mwen an, chèk ke l te ban m Estrela a, sou wout ayewopò nan ponp gazolin nan. Ou konn ponp nasyonal la? Li te sot Sendomeng avè l lan. M pa konn se Petro Caribe li ye, se Estrela li ye. M pa konn sa l fè a pa l la, men mwen m te di l ke mwen menm, mwen menm m pa nan bagay sa yo. Gen fo gen fonga. Kounye a se pou lajistis tande m.